Ebyen, bon, mezanmi, sa ki esansyèl la jodi an la, se ke mwen ap montre nou mwen ap montre nou kòman oubyen ki kote, sa k ap rele m la? Ki kote nou sipoze rive oubyen nan ki lè nou menm n ap kapab santi nou lib nan Kòd One, ki kote nou menm lè nou rive, kote ke nou kapab alèz, nou pap bezwen bat kò nou ankò pou nou al chèche moun, lè sa nou kapab pran san nou pou nou fòme moun pi byen. Pa egzanp, men kijan sa ap ye. Lòske ou gentan nan Kòd One, lè w gentan rive nan atenn grad direktè yn etwal, lè sa ou konnen ke ou gentan fè yon pakèt travay, pa egzanp la, konnen ke ou gentan sikle, ou gentan fè 500 000 pwen binè, ou gentan genyen 500 000 pwen binè, pou pi piti, nan pwen binè, nan kòb ou fè nan siklaj yo, sa e kòb ou fè nan 36 ewo, nan 18 ewo, nan kòb ou fè nan kòb sa yo, ou gentan fè 50 000 ewo ladan l deja. Answit, ou gentan fè 10 000 ewo nan matching bonus. Matching bonus lan, mwen pral esplike nou sa apa, kisa ki matching bonus lan. Total pwen binè ou gentan fè, konnen ou gentan fè pou pi piti 60 000 ewo deja. Dakò? Men nan swa, sepandan nan 60 000 ewo sa ou fè a, petèt ou menm ou gen dwa itilize, m kapab di, ou kapab itilize 50 000 ewo ladan l. Paske 10 000 ewo sa, rès 10 000 ewo a, konnen ke yo ap achte Honor White oubyen y ap achte Code One Reward ansanm avèk li pou ou. Si ou fè 60 000 ewo, ou mèt konnen ou itilize 50 000 ladan, swa, e rès 10 000 lan, yo achte Code One Reward avèk li pou ou. Byen. Yes. Pou rive atenn grad direktè yn etwal, ou menm w ap bezwen 500 000 pwen binè. Konnen ke ou gentan sikle deja pou fè 500 000 pwen binè la, nan sik la 36 ewo chak jou yo w ap fè, chak lè w sikle, ou gentan fè 50 000 ewo deja nan pwen binè, ke lè moun ap antre nan konpayi a, konpayi a gentan peye w kòb sa pou moun sa yo ki antre nan ekip ou a. Anplis, ou gentan fè pou pi piti 10 000 ewo nan matching bonus. Men ki lè ou menm ou kapab, men nan ki grad pou gentan rive ou menm pou kapab lib, pou kapab kwaze ponyèt ou pou pa fè anyen. Men kijan sa ye. Sa se ou menm ki la. Sa se ou menm ki la. Epi ou vin mete yon grenn moun bò isi, yon grenn moun bò isit. Kounye a la, m gen grenn moun sa la, m gen grenn moun sa la. Ok? Epi m mete 2 grenn moun. Men nan 2 grenn moun sa yo, mwen wè ke poko gen youn ki ap travay ditou, ki ap chèche moun pou mete. Mwen menm kisa m bezwen m fè, m al chèche yon lòt grenn moun, mwen menm mwen vin mete l la ankò, mwen vin mete yon lòt grenn moun sa la. Epi mwen wè bò sa pa genyen ankò, mwen vin chèche yon lòt grenn moun, mwen mete l la ankò. Men nan moun sa yo m mete la, sètadi ke mwen m gentan mete 4 grenn moun, men nan moun sa yo poko gen youn ki ap fè efò. Kounye a, moun sa li menm li vin mete yon grenn moun la l. Sa a vin mete yon grenn moun la l ankò. Kounye a la, lòske mwen wè 2 grenn moun sa yo, tout ap mete moun, tout ap mete moun, tout ap mete moun nèt, yo tout la yo ap mete moun, yo ap mete moun. Tout ap mete moun, epi bò sa la ankò li menm, si m wè bò sa menm ap desann konsa l ap mete moun. L ap mete moun. Y ap mete moun konsa. Y ap mete moun konsa. Y ap, tout ap mete moun, epi bò sa menm mwen wè l poko ka fè anyen. Gon bagay ki manke. M ap wè ke mwen wè m gen 50 000, 50 000 pwen. 50 000 pwen bò isi a la. Epi la m gade m wè m gen 25 000 ewo. Mwen m gen 25 000 ewo, epi bò sa a menm menm, m wè, m pa ka fè anyen ladan l, li pa monte ditou. Kounye a la, m pa ka kanpe m kwaze ponyèt mwen e m bezwen atake yon grad. Kisa m bezwen m fè? Fò mwen al toujou kontinye chèche moun pou mwen vin mete nan bò sa a, paske m wè bò sa a manke. Kounye a la, lòske mwen wè, si pa egzanp la nan sèl, nan bò sa a la, mwen wè ke nan ekip la m pa bezwen konnen, kèlkeswa se te moun sa a ki te mete l, moun ki te sou tèt mwen an ki te mete l, li vin tonbe anba m. Depi m wè moun sa a ap fè live, li menm li ap chèche moun. Pou pi piti mwen wè ke yon moun, li gen ke nenpòt 10 moun anba l ki ap travay. Tout ap mete moun, tout ap mete moun. Bò sa a ekilibre. Epi bò sa a menm, lè m wè bò sa a, li kòmanse menm jan, li kòmanse ap travay menm jan. Kounye a la, si m ta wè ke Nan bò sa a, mwen wè ke mwen genyen 2 grenn moun ki ap fè maketing, ki ap chèche moun pou mete. Kounye a, m konnen ke li ap ekilibre, m p ap bezwen fè anyen ditou. Mwen mèt chita, ke ekip mwen ap travay tou lè 2 bò. M ap annik kouche lakay mwen, m wè m ap fè kòb. Tanzantan m wè m ap sikle, m ap fè 18 ewo, m ap fè 36 ewo. Chak jou m wè m ap fè 36 ewo. Gen dwa, nan yon jounen, m gen dwa wè ke m fè ke nenpòt 2000 ewo nan yon jounen. Depi tou lè 2 bò yo ap travay. Men si yon sèl bò ki ap travay, m poko ka fè anyen. Men lè w gentan atenn grad direktè yn etwal, kounye a la ou gen tou lè 2 bò yo konsa ki makònen konsa k ap travay. Men ni, yo melanje la a nan men w. Travay la melanje. Ou wè la a separe konsa, si m ta di l separe la konsa, lè w gade ou wè tout bò sa yo, tout la, chak moun, oubyen gen kèk grenn ladan yo, oubyen gen de twa grenn ladan yo ki bezwen atenn menm objektif oubyen menm grad ansanm avèk ou. Lè sa a, ou menm ou mèt chita, ou gentan rive nan grad direktè yn etwal, se monte w ap monte pi wo, pase tank y ap fè efò pou yo rive menm kote avè w, ou menm, w ap monte pi wo. Men si ou menm ou fèk parèt, ou nan team leader yn etwal, ou nan kowòdinatè, ou di konsa ke ou pa pral chèche moun toujou, ou chita e chita ou chita, ou pral nan, ou chita w ap kale kò w, ebyen se ou menm ki ap wè l zanmi m. Dakò? Non. Lòske ou menm ou bezwen atenn grad, se moun ou al chèche, ou al fè pwospeksyon. Ok? Se lè sa pou fè pwospeksyon pou al chèche moun. Men depi w poko atenn grad manadjè 3 etwal, lè w nan grad manadjè 3 etwal, lè sa ou kapab kòmanse fè l. Paske ou konnen ekip ou ap ba w pou rive nan grad direktè 1 etwal. Men depi w tonbe nan grad direktè 1 etwal, lè sa ou menm ou pap bezwen al nan fè live, al nan fè videyo, al chèche moun toujou. Se moun ki pral vin jwenn ou. San ou menm ou pa konnen. M swete ke nou ap byen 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 konprann sa yo. Aprè matching bonus lan, m pral esplike nou byen kisa ki matching bonus lan, ki lè nou ap kapab, nou sipoze upgrade pou nou pran grad ki pi wo.